Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou, mwen salye nou, kòman nou ye? Mwen kontan la ansanm avèk nou, chak jou m kapab poste yon videyo sou chanèl Guervil Haiti a. Zanmi toupatou m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen renmen nou anpil, mwen se Guervil Haiti. Aprè jodi a, nou konnen e chak jou nou mete yon videyo sou chanèl Guervil Haiti a pou nou kapab enfòme w sa ki ap pase nan mond lan. Maladi kowona toujou ap frape trè fò nan peyi Brezil. Nan moman sa, anpil e aktivite travay paralize pòt yo, anpil nan eta São Paulo, anpil aktivite tout fèmen pòt yo paske maladi kowona ap frape trè fò nan peyi Brezil. An Ayiti, nou konnen sitiyasyon an, sa ki ap fè aktyalite a, se ensekirite avèk zak kidnapin ki pa janm sispann nan peyi Dayiti, nan peyi Repiblik nan Repiblik Dominiken nou konnen nan jou sa yo, donk sa vle di bagay la pa tèlman bon pou Ayisyen yo paske imigrasyon ap anboche Ayisyen ki nan lari epi pou kapab e vrèman al depoze yo sou tèritwa ayisyen an. E nan Dajabón kote anpil Ayisyen pandan y ap rantre nan mache Dajabón yo e otorite dominiken yo ap egzije pou yo kapab vaksinen e pou yo kapab pran vaksen, donk sa vle di san konsantman oubyen san otorite leta ayisyen yo pa okouran de vaksen sa. Donk n ap mande tout Ayisyen, donk ou depi w pa gen kowona ou pa dwe vaksinen. Depi w pa gen kowona pa vaksinen, pa vaksinen. Ayisyen yo ki ap viv nan 4 kwen nan peyi nan mond lan, ou menm ki ap gade videyo Guervil Haiti yo, nou di w depi w pa gen kowona, pinga w vaksinen, ok. Paske vaksen an, donk li vini, donk jiskaprezan, yo poko konnen ki efè negatif ke l ap fè sou moun, donk sa vle di, Donk se yon maladi ki vini pyès moun pa konnen ni pye l ni tèt li, donk sa vle di vaksen an pa solisyon pou pa atrape maladi a. An Ayiti, zak ensekirite ap vale teren paske anpil moun an Ayiti nan moman sa a yo pa konnen ki sen pou yo rele paske yo pa konnen ki wout pou yo fè paske gon ensekirite ki ap vale teren nan peyi Dayiti. Politisyen an Ayiti yo, nèg opozisyon yo, yo toujou ap frape di dèyè Jovenel Moïse pou Jovenel Moïse kapab kite pouvwa. E konsa Ameriken toujou ap mobilize Jovenel Moïse pou kapab òganize eleksyon nan peyi Dayiti. Gen yon jèn fanm, yon jèn fanm avèk tout mari l ki te soti Leyogàn, bandi avèk zam te kidnape li, enben yo mande l lajan ke l pa posede, li vann kay li, li vann machin, li vann tout sa l te genyen ata rad sou kò l ke l vann pou l kapab e al tire mari l pou l kapab retire tèt li nan men bandi a. Aprè sa, yo kit yo, yo tiye mari l. N ap mande w rete konekte ansanm avèk nou pou kapab jwenn tout bon jan enfòmasyon ke nou pote sou chanèl Guervil Haiti a. E n ap salye tout zanmi yo kèlkeswa kote nou ye, nou salye lafanmi òganizasyon OCED, nou salye w, nou di w kenbe la pa lage, an nou avanse paske san ou menm ou konnen nou p ap kapab rive fè anyen. N ap mande w avèk fòs ou, avèk otorite pa w, nou konnen ke n ap kapab avanse. Donk nou salye zanmi toupatou yo, nou di w kenbe la pa lage, kenbe la pa lage, paske san ou menm nou p ap kapab rive fè sa ke nou bezwen fè yo. Jounen jodi a nou konnen Fantom 509, Fantom 509 ki deblozay k ap fèt, l ap fè nan la repiblik. Donk sa vle di nèg Fantom 509 yo chak jou yo pran lari y ap fè manifestasyon pou yo kapab touble peyi a, mete peyi a nan yon kawo kote moun pa konnen si pou yo moute, si pou yo desann. Donk sa vle di sa nou wè k ap pase nan peyi a, nou chonje anpil pami nou, si nou te viv sa k rele Lewopa sou tan Jean Claude Duvalier, e kote nèg sa yo te gen yon epòk, nèg sa yo te genyen yon afwontman ant Lewopa avèk Palè Nasyonal. Donk sa vle di anpil nèg sa yo te ouvè kout zam sou nèg Palè, nèg Palè t ap ouvè kout zam sou kazèn Desalin. Donk sa vle di te gen yon afwontman konsa. Sa n ap konstate la, e se pa jounen jodi a ke yo fèt, men se politik yo ye. Donk sa vle di nou konnen nèg sa yo gen anpil men kache dèyè yo, nèg sa yo ki ap touble peyi a pou Jovenel Moïse kapab kite peyi a. E se konsa yo mete avi de rechèch dèyè yon bann polisye Fantom 509 yo pou yo kapab mete yo la trennen yo lajistis kòm Yanick Joseph, Yanick Joseph nou konnen kisa Yanick Joseph reprezante nan Fantom 509, donk li toujou la ap mobilize Fantom 509 yo pou yo kapab toujou kapab reklame dwa yo nan peyi Dayiti. Nèg Vilaj de Dye yo, bandi Vilaj de Dye toujou ap fè pale de yo, donk nan la repiblik paske nèg sa yo toujou rete la pa janm gen yon repons pou kapab ba yo kont sa ki pase nan Vilaj de Dye avèk 6 polisye sa yo ki pèdi lavi yo anndan Vilaj de Dye. Dimanch lan nou te wè kòman levanjil yo. Yon gwoup pwotestan te pran chans te pote tèt yo ale nan Vilaj de Dye pou t al preche nèg sa yo ki nan Vilaj de Dye pou kapab di Vilaj de Dye se pou Bondye ke l ye, donk sa vle di fòk yo mete lafwa yo nan Bondye paske Bondye li menm li la pou pwoteje moun. Donk sitiyasyon an pa bon ditou, ditou, ditou. E kwè n te di w paske Jovenel Moïse toujou sou presyon anndan peyi a, pati politik yo anndan peyi a toujou ap fòse Jovenel Moïse pou l kapab kite pouvwa. Se pou sa nèg yo toujou gon mobilizasyon ke y ap fè pou yo kapab demobilize Jovenel Moïse, kapote Jovenel Moïse sou pouvwa. Donk sa vle di nou konnen bèl pwojè Jovenel Moïse genyen sou pouvwa pou l kapab mete limyè 24 sou 24 epi pandansetan nèg yo toujou ap boulvèse bil prezidan Jovenel Moïse, Jovenel Moïse toujou ap travay nan sans sa nan peyi Dayiti. Nan Sendomeng kwè nou te di w deja paske sitiyasyon an pa bon pou anpil Ayisyen paske gen yon zòn nan Sendomeng sa vle di kote bandi dominiken yo te vrèman fè anpil dezòd nan zòn sa, boule plizyè kay ayisyen ki nan zòn sa pou yon pèsonay ki te mouri nan zòn sa paske dominiken yo toujou ap fè latibwazay dèyè ayisyen ki ap viv nan tèritwa dominiken an. Epi se konsa nan zòn Dahabong kote ayisyen yo nou konnen chak jou mache yo, donk otorite dominiken yo ap egzije fòk yo vaksinen pou yo kapab rantre nan mache a, donk sa vle di se yon sitiyasyon ki pa tèlman bon pou ayisyen paske ensekirite a toujou ap vale teren tout fason nan peyi Ayiti e nan Repiblik Dominiken kont ayisyen ke ap viv toupatou sou tè a. Nou konnen prezidan Joe Biden donk li fè 2 gwo deklarasyon kont imigran ayisyen, kont imigran ke ap rantre Lèzetazini nan moman sa. Joe Biden mande pou tout imigran rete nan plas yo. Donk nou konnen se konsa nan peyi Brezil, nan peyi Brezil, nan peyi Meksik, avèk nan peyi Chili, nan lòt peyi ki anviwon yo, konsa Ayisyen ap kite zòn sa yo pa bann pa pakèt pou al refoule yo Lèzetazini Damerik pou yo kapab rive a la destinasyon Lèzetazini Damerik nan peyi Meksik. Enben se konsa Joe Biden mande pou tout Ayisyen, pou tout moun imigran rete fon ti kanpe, rete lakay yo, paske y ap voye moun retounen paske Donald, Joe Biden te mansyone sou pouvwa pa l la, donk li pral legalize tout imigran ki rantre nan Lèzetazini Damerik. Men yon lòt fwa ankò, tout sa prezidan an te di se pa sa ki ap pase paske bagay yo pa ale bèl pou Ayisyen yo ki soti nan peyi Meksik k ap rantre. Donk se yon lavi ki difisil paske anpil moun ap pase anpil mizè jiskaprezan la, gen anpil moun, gen anpil Ayisyen ki nan wout nan zòn Panama avèk nan zòn Kolonbi ki ap franchi raje wout de 7 a 8 a 9 peyi pou kapab rive a la destinasyon, a la destinasyon Meksik. Donk sa vle di lè yo rive Meksik, donk sa vle di y ap estabilize yo nan peyi Meksik, atake yo jwenn yon okazyon pou yo kapab rantre Lèzetazini Damerik. Men se pa otan fasil. Donk wout la difisil, anpil moun pèdi lavi yo depi an 2016, 2017. Donk sa vle di se konsa moun kòmanse ap deboule kite peyi Brezil, kite peyi Chili pou ale nan peyi Lèzetazini e nan peyi Meksik pou kapab rive a la destinasyon peyi Meksik. Donk bagay yo pa bon ditou, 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 ditou. Donk n ap mande Ayisyen ou menm kèlkeswa nan peyi kote w ye sou latè, n ap mande w pran dè pokosyon paske bagay yo chache lavi, detwi lavi, se bagay ki difisil. Nan Repiblik Dominika, se konsa, sa nan peyi ke anpil Ayisyen konnen sou non La Dominik, e nan Dominika gen anpil Ayisyen ki te franchi, pran wout pou travèse ale nan ap pran wout pou ale Sentoma e se konsa gen anpil Ayisyen sa yo ki nan prizon La Dominik paske poukisa paske moun sa yo t ap kite t ap pran lanmè a t ap kite La Dominik pou t ale an Sentoma oubyen pou ale Gwadloup se konsa gen plizyè ladan yo Ayisyen ki nan prizon nan zòn sa nan Dominika paske sitiyasyon pa bon pou yo ditou paske yo pa vle rete nan Dominika donk yo a la destinasyon pou yo kapab ale nan Sentoma. Donk pou ale Gwadloup se konsa nan Dominika gen anpil Ayisyen ki ap viv nan prizon yo arete pou ki t ap pran lanmè pou yo kapab ale a la destinasyon yon lòt peyi. Donk sitiyasyon an se konsa l ap devlope nan mond lan. Donk maladi kowona nan peyi Brezil li poko, li pa bat ba, li toujou pran ti chèz li, l ap frape trè fò, li pa bay peyi a chans, anpil moun malad nan peyi Brezil, anpil moun afekte. Konsa, sitiyasyon ap devlope trè kritik nan peyi Brezil. Donk, se konsa an gwo, an detay, donk sitiyasyon ap devlope. Donk, nou konnen nou menm, kèlkeswa nan peyi kote nou ye, Ensekirite ann Ayiti li preokipe tout Ayisyen, donk kèlkeswa kote nou ye. Donk n ap mande w menm ki poko abòne, vin abòne sou chanèl Guerville Haïti a pou w kapab jwenn tout bon jan enfòmasyon ke nou pote. Nou mande w pataje videyo yo sou gwoup WhatsApp ou yo, pataje yo sou Messenger pou plis moun kapab touche videyo sa yo nou poste. Nou renmen w anpil, mwen se Guerville Haïti, n ap kapab rerankontre ankò nan pwochèn videyo. A la pwochèn. Tchaw tchaw!